Ou bliye depi kilè m al travay? E nou, e pa ou menm ase? Monchè, m pa kache di w, m plis abitye ak kay la ke nan travay kounye a. Pase lontan nou pa ale, e pa ou menm ase? Bon, sa m santi a, m pa kwè ou ladan. Bon, pwoblèm nan, li nan tout peyi. Se yon bagay nou pa di n abitye avè l, men nou oblije reziye nou. Ou konprann? Si w betize l gen yon politik kwè bagay ou bwa kita nan dlo a, tande konpè. Sa kapab. A, lè gran peyi. Ou konprann? Men moun yo pa ta mouri konsa. Monchè. Politik pa ta ka touye moun konsa, tande. Monchè, moun yo mouri vre, e pa manti. E pa politik li ye. Nou pa konn sa li ye, men se yon bagay serye. Bagay kowona sa fò nou pridan avè l. Men tou senpleman n ap di mèsi Bondye, n ap viv toujou. E n ap viv e n ap kontinye viv. N ap, pa gen anyen ki ka touye nou. Ou konprann? Frè m, m ap di w byen, si Tatia pa t egziste, pandan tout tan sa m fè lakay la, se l t ap pote m ale wi. Non, e pa tafya non. Se Bondye fè lè ke n t ap travay nou te toujou sere pou tan sèch. Èske w konprann? Nou fè l menm jan avèk fwomi. E n ap kontinye fè l menm jan avèk fwomi. Ey, sa kote k bèl la? Nan moman sa la gon bann nèg m te konn tande k ap fè cho lajan montre lajan bò isi lòt bò yo frèt wi. Kote w wè yo? Kowona gen volim pou tout. Bon si w betize, m gen kòb nan pòch mwen isit kounye men. M gen 3 dola. Men, sa vle di m pwòp lajan m poko janm touche. Mon konpè, m pa gen kòb sou mwen men gen anpil nèg ki vann kle machin yo, ki vann machin yo. Men mèsi Bondye nou menm, n ap vin toujou mon konpè. Ou konprann? Ou konnen mwen menm se yon nèg, m pa pati konsa. Pa fasil, pa fasil. Gen kèk jou ou pa wè m. Non. Men, lè m lakay mwen m trese. Strès la pot, bagay sa pot moun ale vre. E sa k fè mwen chèche wè w pou n bay ti blag epi pou n bwè ti bwè nou. Egzakteman. Mwen se enpòtan. Chak fwa w pase wè m m santi m kontan. Ou konprann bon, se konsa l ye. Sa vle di la a m ka di mwen menm avè w se de bon patnè, de bon zanmi. Pou lavi. A, lanmò pa ladan? Bon, nou pa di lanmò pa ladan non. Si w mouri avan m, m ap mennen w al nan simityè. Men lanmò pa ka ladan. Kòman? W ap mennen m al nan simityè aprè sa w tounen lakay ou? Trè byen, mon pè. Mwen m gen dwa al fè plas la pou ou, pouki fòk nou bwè gwòg nou, pa bliye sa w sot di m la. Ou sot di m konsa ke nou se bon zanmi pou lavi, sa vle di la a, nenpòt vwayaj m fè m ka vizite w, paske m pa ka al bwè gwòg la pou kont mwen. Non, mon konpè. Si w mouri avan m, chak ane, Kòm ou konnen isi a se nan tè yo met moun, sa vle di m pral nan simityè a m ap sekle. M fè sèten m ap pentire kav, kòman yo di la, tonm ou, epi tou fè l kòrèk chak ane. Men ou konn sa k pase? Depi jounen jodi a, ou wè si w ta gen malè w ap mouri, ou gade. Sa sèlman ka ban mwen sekle tonm pou mwen? Ou konn sa k pase? Ou wè de jodi a, si w ta met lide nan tèt ou w ap mouri, bon m tou kraze telefòn nan. E amitye Sa vle di si m mouri ou prè pou ale dèyè m? M pa pral dèyè w. Pou w ka bliye nimewo mwen. M kraze telefòn mwen. Mwen lè nan sekle tonm nan monchè m ap tou ba w rete monchè. Amitye a li sipoze rive jisko tonbo. Bon ben si se konsa, m prèske al lakay mwen. M prèske Ah non mwen mèt rete monchè, mèt rete, mèt rete. Mèt rete, si e konsa monchè ou pa bezwen fache monchè. Ou konprann? M ka la pou fanmi m men e pa ba yo. Kiyès ou ye souple? Ronald. Ou pase wè nou? Ou konnen fò m pase wè nou, m pa ka pa pase wè nou, m gen pou jan bagay yo ye. Ok. Kokobe! Oh! Gade mèt Bicha. Hey, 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 kanpe la, kanpe la. Bon, ou konnen se yon kesyon de kanpe, kanpe. Frè m, ban m di w yon grenn bagay. Voye, voye oubyen? Kote w soti? Kanpe kote w ye a. Kanpe kote w ye a, m di w kanpe kote w ye a. Bagay yo chanje kounya? Hein? Talè. Kanpe la. 6 mèt de distans. Kanpe la. W ap manyen l tou? Fò w ta pa pase bagay nan men w. Pa manyen pran souple. Kanpe la. Ey, w ap di fò w ta pa. Ou mèt pale kote w ye. Sa k nan bouch ou a. Ou pa nan bò la non. Hein? Sa k nan bouch ou a? Pa m nan la mwen jwe. Men bon, m la menm de la, m lakay mwen. M lakay mwen. Ah men, ou lakay ou? Ale, pandan ou lakay lakay ou, m pa ka pase bò isi a. Pou kowona, pa gen pwoblèm. E vle pou m mete pa m nan? Ok. De tout fason, m lakay mwen. Ou menm, si w ap di yon mo, mete yon fon ti avanse pi dèyè. Mon konpè, sa vle di se yon bagay ki kòrèk. Ou konnen depi lè kowona a te kòmanse, li se yon kesyon de 6 pye. 6 pye. Ok, aktyèlman, sa nan pran 8 pye pase tout peyi. Li ta sipoze 12 menm, pase tout peyi. Ou menm e nan lari w soti, ou sot frite. Menm zòrèy li swe, vire zòrèy ou mwen. Menm zòrèy li swe. Ah, men, m pa konprann. Kounye a la, Li gen mèt isi a oubyen? M ka tande w, menm ou wè m pa ta, ou te pase wè nou. M te pase wè nou, e paske m konnen e patnè m nou ye m te pase wè nou, men se Patnè, patnè pa konn konsa. Lontan n pa wè. Antoulèka, se yon kesyon de, ou konprann? Si w vle pran, w a pran. Non, m konprann. Ann bay bay. Okontrè, mwen, e sandal la m ta voye sou ou lè w a kole pye w an bat alon. A men pa gen pwoblèm non. Ay m pa kwè w pran rezon ka touye krake moun. Kowona yo di w wi. Sa n di m fè la? Sa n di w fè? Ou te bezwen moun toujou pou te fè ankò? Se yon kesyon de. M pa resevwa moun san kach nen isi a, silvouplè. Your dos mas. Please and thank. A men pa gen pwoblèm non. Se fòt mwen ou te di w sa deja. Mesye, nou konn nan ka m te pase la? M te pase la e paske m pa wè nou kèk jou, m te pot yon bwè pou nou. Gras a Dye nou la, nou vivan. Men, m te pot yon bwè pou nou. Men si e konsa mesye, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Amen. N a pale. Konsa w di l. Ebyen oke, pa gen pwoblèm non. Nonm bab la. Nonm ti bab sa, m pran l nan pwazon l pa mouri. M frape l atè senti l pa kase. Jodi a fò m fè l bwè pise bèf sa kanmenm. Men, m ap bat pou konpè m nan pa pran ladan l, m pa pale de anyen pou mwen. M pa gen nimewo l pou m rele l. Jodi a la, fò m pete fyèl li nan pise bèf sa. Pete fyèl li. Wè pa wè fò m pran. Nonm bab la. Nonm bab la. M ap pran l nan pise bèf sa kanmenm. Pase nonm sa, pou sa nonm sa fè m. Sot lakay mwen. Nèg la mete m deyò. O Bondye papa. Men nonm nan nan men m. Kote sa, pou m pa fè l bwè l fò m pa rele mwen menm. Jodi a, m ap bat pou konpè m nan pa bwè. Men misye fò m pran l kanmenm. W ap foul pwazon wè l pa mouri. M frape l atè l pa gen anyen. Jodi a fò m pran l nan pise bèf sa. Pou mwen, fò m degaje m avè l pou m wè si m pa fin a misye. E derespektan. Konprann? Nonm bab la fò m. Mon konpè, ou pa t renmen nèg la deyò non. Kiyès? Misye? Bon, ou pa t gen mas vre. Ou konnen lwa obligatwaman oblije met mas. M ap met mas mwen pou m pale avè w talè. Talè monchè, m ap met mas mwen. Bon, m di w bagay la. Kowona frekan se vre. Ou wè kòman sa pase? Wè misye? M mete l deyò, m mete l deyò nèt. E se pa sa pou m te fè pou li. Wè tep sa? Sa! Anndan vant li pou m te foure l pou l soti nan pye l. Mon konpè, pa fè sa mon konpè. Mwen m di w, m manke l. E zanmi nou li ye. M di w m manke misye. Zanmi ki bò? M manke e m ap pran l kanmenm. M di w m ap pran misye monchè. Mwen gen kle mon konpè. Misye, men pou sa l t ap touye m, men pou nou m te pote l. Kòm n ap fè rasis, moun pa vin lakay nou. Konprann se moman kowona l ye, avè misye pa gen pwoblèm. A monchè. Moman kowona. Moman kowona, bon, sa bon pou nou vre cho. Pou mwen li. Bon, ou konn sa k pase? M tèlman akeyi w lakay mwen, m retire sa. Sèlman, nou p ap kontinye twò pre. Men. A men mwen menm, menm mèt la ou te pran, te ban m 6 mèt la, m pral fè w 12 mèt. Bondye fè mwen menm, m ka retire l kounya, m di al lwen. Bondye fè mwen menm, m pa t nan frekan. Bon, mon pè, w mèt poze w. Si m te pale avè w konsa, se non. Prete m, e prensip la m t ap ba w. Prete m mèt la. Bon, mwen menm, m pral ba w prensip pa m nan. Ou te ban m pa w la? Ban m pran. Eh? Ban m prete m mèt la, ban m pran. Ban m tou byen. Non, li pa pale plis. Ban m tou bagay byen. E prensip la m t ap di w konsa ke kowona deyò, nou pa ka mache san mas. Menm pa kontrak mwen. Ou konprann? Kòm misye bezwen yon kou, m p ap ba l plis ke yon kou. Pran. Ah non, men pa misye mete pran. Jan m ta pran kou. M ta dwe, m ta dwe. M pa ba w manti. Paske misye pa bon moun menm, mon konpè. Non, li gon ti mès vre mon konpè, menm ke l on ti jan, on ti jan, li gon ti mès. Oh mwen, oh mwen. Ayayay. Ouf! Mon konpè. Mwen met pou nou. Konpè. Mon konpè, mèsi mon konpè. M kontan wè w papa. Se konsa bagay yo ye. M kòm ou di an dwa ka padone w. Ou pa bezwen padone. Bay ki kado a pa gwòg la kete nan menm. Ah men, nan men pou sa, e mwen sa m konnen gwòg la kete nan menm. Ou pa bezwen padone m. Kòman aktivite a ye? Ah mwen konnen mon konpè. Nou la nou poze. Nou la n ap swiv. A mwen la. M kontan pou bwè a. Sa m pa pou bwè. Sa misye gen la? Sa misye ban m la? Sa w gen la mon konpè? Misye fè m bwè pise papa. Wè fiyèl ou m t ap pete. A ou te pare pou mwen? Kòman sa mon konpè? E pou nèt sa m vin la. Ou te pare pou mwen? Kòman sa?